ak plis pase 25 kout kouto, Sherley Moufort, ti jèn sa a ki te pèdi lavi l Kanapevè, le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a sou Sherley Moufort, 20 tan, li kouri l al kache Klèsin. Zenden Anderson Cheristal. Asasina mennaj li. Plis de 25 kout kouto. Zenden, ki sa w te fè krim sa? Ou mèt pale non. Wi, se yon kesyon. Pale, pale fò sèlman. Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a, paske fòk moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Kite l pale. Mèsi, mèsi pou kesyon an. Tonton pou pale. Wè, se nou menm yo ki pou pale. Non. A vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m fè sa. Paske lemosyon e nèg, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ki pa menm rann kont, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto. Pandan yon emosyon. Bon, konbyen tan w te gen ak mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè pwouve sa? Wi, so kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, aprè 3 zan, kilè lide pran kouto a, al koud kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a mande m kote m ye, kounye a mwen m di m legliz, li mande m kòman sa m legliz lan, m di ke m legliz, kounye a li di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, kounye a li di m desann kote l nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, pa t mwen menm kouto a te ye. Li menm ki te vin avèk li. Kijan w fè pran l nan men l? Se nan li te ansanm avèk li, paske anvan l t al legliz lan, li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a, w ap soti a lè sa, so mwen pa di ki kote w ap fè etsetera. Kounye a li te di m, a, sa e pa bagay w ap fè m la, ou pa poze m kesyon sa. Kounye a m te di, enben oke. Kounye a li di l ap soti avèk patnè. Kounye a m te di, etandone ke w ap soti, mwen menm, m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m ta prezante w oubyen premye janvye. Oke? Kounye a, men bagay ke m ap di l lan, m jis di l konsa, konsa li pa t vrè. Kounye a m di kòm mwen w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote, paske m wè relasyon an vrèman pa ka mache, pou m wè si m a gon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e soti, e soti, ou gentan gen lòt moun. M di, e pa sa, epi l frape rakwoche nan vizaj mwen. Mesye, m gon kesyon wi, m pa konn si n ap banm chans. Gen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa, nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Non, e pa yon sòt de ripti li ye. So, e pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la, se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap toujou kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap toujou kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sot lekòl ansanm. So, tout nan rekreyasyon, nou konn chita nan manje ansanm, lè mwen lache mwen al lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa desanm, kòmansman mwa desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò se pa t yon ripti li te ye. Mèsi pou kesyon an. Sa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Non, mwen menm, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. T ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Lè m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè, pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan dwèt men. Lè l bese premye fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? Ou sèvi dyanm? M pa konn konbyen li egzakteman. Ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Silans! Parèt toujou? Nou ba ye dwa. Bon, ou wè pwòp règ la. Men m bay la, mwen bay la. Mesye, m pa gen mikwo non, mesye. Pou m al kanpe, monchè, sa deja. Men sa, men sa, men sa. Di. Mesye, pou sa nou fè tèt nou nan imaj nèg ki devan yo?